Hey, yon moun ki gen tete l, yo ka plede grate l. Ou kapab jis lèswa lè w pral dòmi, pran lwil masketi, byen fwote lwil masketi nan men w, fè l cho, epi pran fèy chou, mete dòmi nan tete a yo. L ap bon pou w anpil. Mèsi anpil moun k ap pataje, k ap abòne nan pwogram nan pou mwen. Ban m gade pou m wè remèd pou moun ki pa ka fè pitit. Ban m di w plizyè rezon ki fè yon moun pa ka fè pitit. Si grenn may ou gen sab ladan l, ou p ap kapab fè pitit. Yon moun ki gen matris ou ki bouche, ou p ap kapab ansent. Yon moun ki gen kis fibwòm, ou p ap kapab ansent. Yon moun ki gen pèt blanch, ou gen yon vye enfeksyon, ou gen difikilte pou ansent. Yon moun ki gen senti w ki ouvè, san w yo deregle, si w pa ovile, tout pwoblèm sa yo, y ap pèmèt ou pou pa ansent.